Bonswa. Bonswa JVP 509. Kòman w ye, anfòm? M anfòm gras a Dye. Ok, m byen kontan. Ou ka di nou avèk kiyès mwen ye la? Tande byen wi peyi a! A Baby Pwoblèm. Woy nou mouri pa sa woy. Baby Pwoblèm, Baby Pwoblèm. Alò ou di m ou bezwen teste mennaj ou. Epi tou men mwen la devan w lan e ou prè? Wi, mwen prè pou m fè sa. Ok. Men konbyen tan ou gen avèk mennaj sa? 5 mwa. 5 mwa? Ki kote l ap viv? Santiago. Ah, Santiago menm kapital. Chak kilè nou wè la menm? Chak 6 ou 7 jou, men nou pa janm fè 10 jou pou nou pa wè. Ah, ok. Enben, mete nimewo an pou nou. Kòman l rele? Babo. Babo? Ti John tou mete l sou koupe pou li. Ok. Sou ki non Babo konnen w menm? Baby oubyen Ati. Kòman? Baby oubyen Ati. Baby oubyen Ati. Sa vle di si m rele Babo kounya la, m mande l kòman mennaj li rele, l ap di non. E pou sa m vin nan show a menm. Hello, bonswa. Bonswa. Eskize m wi, m pa deranje w silvouplè? Ou pa twò deranje m non. Ok, m ka pale avèk Babo? Ou pa kiyès non? A kiyès? Babo. Wi, se li menm wi. Ah, ok, m pa deranje w non Babo? Kòman? Mwen pa deranje w non? Non, ou pa tèlman deranje m non. Bon kote kasa yo ye? Kasa. Nou mele tout bon wi. Sa vle di, depi m rat, m resi pran nan pèlen. Ok, Babo, mwen resevwa yon mesaj pou ou la, Babo. Èske ou prè pou koute l? Kòman? Mwen resevwa yon mesaj pou ou la. Èske ou prè pou tande li? Alò, m ap li mesaj la pou ou. Èske ou prè pou ta tande l? Wi, m ap tande l wi. Ok. Babo, mesaj lan di konsa. W ap tande m? Wi, m ap tande wi. Moun nan di konsa, li vrèman renmen dènye moman li te pase ansanm avè w la. E ou p ap janm sot nan lespri l. Ou tande? Li byen renmen moman m te pase ansanm avè l la. Dènye moman li te pase ansanm avè w la, e ou p ap janm sot nan lespri l. La, daprè ou menm, kiyès ou panse ki te ka voye mesaj sa pou ou? Oh! Si yon moun di yon bagay konsa, m konn yon sèl moun ki ka voye jan de mesaj sa ban mwen. Mande yo, mande yo. Ah, ok. Men kòman moun sa rele menm? Baby. Masisi yo. Mennen m tounen, mennen m tounen. Baby. Wi. Tèt chaje. Welele! Aprè Baby, ou pa panse okenn lòt moun ki te ka voye l pou ou ankò? Non. Sèl Baby ki ka voye mesaj paske l di dènye moman pas oh, se sèl li menm wi ki gen dwa sa. Ok, men kiyès Baby an ye menm? Sa l ye pou ou? Mennaj mwen, mari m, zanmi m. Mezanmi, mezanmi mwen. Ah, ok. Tout bagay pou mwen. Ou di mennaj ou mari w? Wi. Tèt chaje. Ebyen ok, mèsi anpil wi, Babo. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Talè, sa vle di, oh, Babou a sa l ye li menm? Babou an se yon fi men se mennaj mwen. Ah, men ant nou de a, kiyès ki fi a, kiyès ki gason la? Men li di w sa, li di w konsa e sèl mwen menm ki ka pale kesyon w te poze la, kesyon w te poze avè l la. Non, daprè mwen, nou tou de se fi. E pa sa l ye? Po fi motè gason, an di l konsa. Sa posib. Kòman? Po fi motè gason, an di l konsa. Ok, kiyès ki gen motè gason an la menm? Ou pa wè mwen gason an? Men, kidonk nou menm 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 menm, nou pa gen mari nan kay avè nou? Ah, ou se gason? Ah, genlè m te genlè melanje ba yo m mal wè. Oh, gad jan mesye de, nan mèd mesye! Pafwa, yo di laparans est souvent trompeuse. Ok, m gen kèk kesyon pou ou wi baby, èske ou prè pou reponn yo? Nan koze dan, pa gen lòt. Aliv Dental Clinic. Se sèl klinik lè w fin netwaye dan w, ou santi w gon frechè, ou santi w alèz, ou ka manje tout bagay. Alò guys, nou bezwen rezoud pwoblèm dan, Aliv Dental Clinic. The best in the town. Kisa w t ap fè si w ta jwenn yon kat kredi san limit? M t ap fè tout sa k posib sou li, sa e pou mwen li ye. Tankou kisa? Kisa w t ap fè? Pa bliye se yon kat kredi ou jwenn, e pa pou, e pa bagay pa w li ye. Sa vle di se yon bagay ou t ap prese fè kèk bagay anvan, swa mèt li e bloke l, ou konprann? So, kisa w t ap kouri fè? Premye sa m t ap fè sou li, m t ap soti 2 ou 3 fanm. Premye sa m t ap fè. Kòman w t ap, sa w t ap fè? M t ap soti 3 fanm, byen rapid, 3 fanm. Kòman sa? Yon ayisyèn, yon dominikèn, epi yon fransèz. 3 fanm. Sa w t ap fè avè yo kounye a? Kòman sa m pral fè avè l la? 3 fanm, kòm 3 bagay, 3 bagay ou konnen m renmen, nenpòt sa m ka di w, 3 fanm e 3 sa m renmen, sa m bezwen li m ap di w. Ok, kounye a, sa w ta pral, lè w pran 3 fanm sa, sa w pral fè avè yo? Vandredi, samdi, dimanch. Kèt! M pa, genlè mwen k pa konprann oubyen m genlè. Ou p ap konprann, menm ki Mexico ou p ap konprann. Ok, gen moun ki pral gade la oubyen nenpòt moun k ap eksplike la ap di w konsa ke yo konprann. Kisa w ta pral fè avèk 3 fanm sa yo? Vandredi, samdi, dimanch. Eh, gad on pawòl mesye. Tèt chaje. Ok, baby, si yo ba w, alò, pran sans kesyon sa m pral di w la, wi. Si yon mayo nwa pran 5 minit pou l sèch, konbyen 5 mayo nwa ap pran pou yo sèch? M pa ka reponn sa a. Woy! Woy! M pa. Ou pa fè m fè pleyonas. Kòman sa? Paske pou mwen pleyonas m pral fè. Ebyen, reponn kanmenm. M pa ka reponn, poze m yon lòt kesyon. Epi m pa gen may pou bay kesyon sa yo. Ok, ki jan de gason ou renmen? Ki jan de gason m renmen? Gason k sanble avè m yo, gason k sanble mwen menm. M ap renmen yon gason depi ke l sanble avè m. Kòman sa? Paske m ap vle l flannè menm jan avè m, kwè nan li menm menm jan avè m, konnen l se li menm. Depi l konsa m ap renmen l. An, ou kwè nan tèt ou menm? Wi. Kisa w pi renmen lakay ou? Mwen menm, mwen renmen. M konnen ou renmen ou menm. Mwen menm menm. Ok, nan tout sa, kisa w renmen lakay ou? Jan m danje a, jan m danje a, jan m ye a, jan m ye a, jan m fè l. Ok, sa pa yon pwoblèm pou ou si w esplike moun yo kijan w danje? Non, ok. E pa paske m pa ka eksplike sa non, men paske si ta gon moun ki ta bezwen konn rezon pi pèsonèl, l ap jis vin avè m epi tou l ap wè sa m di an verite. Ok, si w te ka vire tounen nan le pase, ki sa k te rive w ou t ap chanje? Ki sa k te rive m t ap chanje? Difèt ke m te gen bouboun. Wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Hein? Difèt ke m te gen bouboun. Sa w t ap chanje ladan la kounya? M t ap retire bouboun. W t ap ret konsa? Met gigit. Fò m ret konsa. M t ap met gigit. Bouboun nan nwi w? Non, alò, li pa nwi m non, men m pa t sipoze nan moman an kòmsi twò ap frekante avèk yon jan de bagay konsa nan mwen menm, èske w konprann? Ay, ou estime l pa t fèt pou ou? E pa paske li, kanmenm mèt la, kanmenm. Ok, si w t ap voye yon mesaj bay moun k ap gad videyo sa yo, kisa l t ap ye? Mwen renmen yo anpil, m apresye yo. Tout moun ki renmen wè m, mwen renmen wè yo. Sa k pa renmen wè m yo tou, mwen renmen yo, wè yo. Paske pa renmen m nan se yon djòb m ba yo, renmen m nan se yon djòb li ye, sa se yon fòk. Ebyen ok, mèsi anpil. Mèsi anpil ou menm tou.